Mwen di kafe a pa anpil. Li pa t menm vle bay kòb anpil kòb, menm si anpil kafe. Gade sa pou Ti Do. Ti Do, ti nèg sa visye. Li pral di kafe. Kaka n ap pale la pase m. Kaka n ap pale, w ap konnen. Kay nan bobo, nan n ap pale la. Enben w ap konnen. Pita n ap kwaze ankò. N ap peze kò w. Ou gen chans. M gen chans, m ap kwaze avè w pita. Ti Do, kòman w fè mouye konsa? Se pita mèsi Dye tan pou m fè m nan pou la. Lè m di nou m pa pral nan dlo, nou di m konsa pou m ale nan dlo. Men, ti, ou tèlman frekan, lè papa m leve mwen k ap di sa pou ou. Che, gade yon ti kafe India kite pou mwen. Chak jou e nan bwa, e nan bwa, e nan bwa. Tankou se moun ki ap, nenpòt fout bwè kafe a. M ap fout tann li lè l di konsa, an al nan bwa, e nan bwa. India. Mezanmi. Ay, mezanmi, woy. India. India, wi. India. Mèsi, papa. India, kote kafe a? Bon, papa, ou menm desann kabann. Kòman pou kòm m desann kabann nan, India? Bon, m konnen depi m leve maten, fò ban m kafe. Ou poko menm bwose dan w, papa. Kòman m poko bwose dan m nan? Gade yon koze. Gade, ban m di w byen. Ebyen, ou pa ban m kafe a, enben ou k achte poud kafe mete nan kay la. Gade yon koze, fè sa vit. Ebyen, bon, papa, Mezanmi, gade, fè sa vit. Gade yon koze. Ayy! Mezanmi, bon sa timoun sa yo gen yo reyini la maten an konsa. Kòmsi nou pa gen granmoun. Gade yon kou, nou pa gen granmoun, nou pa kay lakay an nou. Mezanmi, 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 ou pa ka gon ti bagay lakay ou. Men dat sa m di w pote kafe a ban m, ou lè pou ban m kafe a depi maten ou pa ban mwen. Epi se kounya la mezanmi. Grangou fin pete fyèl an wi. Ti Do vin avè yon pakèt bwa mouye. Yon pakèt bwa mouye. Se pa de mizè m pa pase m koule kay. Mèsi. E a tout pwezi ou ka ponpe atè. Mezanmi, yon ti kal bagay yo ban m. Ti kal bagay. Gad. Bon, m gen wè m la, m anvi fimen. Men m konnen m dwe machann nan deja. M ap pral voye yo achte yon ti tabak pou mwen kote machann nan. Di se mwen m ap bay kòb la mèkredi aprè midi. E al achte 3 fèy tabak pou mwen. Epi. Mwen li pa bay, pa ban li pase li di w dwe deja ou pa menm vle. M dwe deja, bon m deja di w m dwe. Gade pa betize avè m tande. Gade fè sa vit. M pa gen lajan, bon m di w di m ap bay kòb la mèkredi aprè midi ou di konsa m pa gen lajan. Wè gade, gade, wè, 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 m ba w 2 segond la pou w ay dèyè tabak la ban m. Men li m pa pral, ou pa menm peye kredi. Ti Do, Ti Do wi. Kè Ti Do. E gade, e kòman w reponn mwen konsa? Kijan m reponn ou? Bon, e pa pou dat m ap rele w la, Ti Do, Ti Do, m ba w de kout rèl, ou kite m ba w de kout rèl. E India te ba w kafe. On ti taka kafe li te ban m, m pa te bwè l. On ti taka kafe li te ba w, ou pa te bwè l? Non, m pa te bwè l. Jwenn ou, bon, li te ba w twòp. Ban m li te ban m twòp. Nan mache lakay vwazinaj yo fin ba w fala, w fin plen. Hein? Pale la. Oh, e pa w vle derespekte granmoun nan. Pa de betize avè w non. Eh! Gad yon koze. Mwen menm lè m ap bwè kafe se yon bèl kafe m. Depi lontan m konnen w visye. Depi lontan m konnen w visye. M byen konnen, m byen kontan w konnen depi lontan m visye. Ki talè m pa fout on pèskwèt. Ben oke, dakò. Pi talè m fè nan manje m nan ma ba w, ma kite rès pou ou. Tande Ti Do. Men tèlman w renmen, tèlman w konnen m renmen rès. Tande ma ba w nan pa m nan m di w. Tande Ti Do, gade. Ou pral lakay vwazin nan, nan fatra lakay vwazin nan pou wè ki manje li te fè pou mwen. Enben m ap fè sa wi. Enben oke, fè sa vit wi, paske m bezwen konnen. Yo gade vwazin sa toujou ap moute tèt katwon sou mwen, e mwen m konnen nan zòn nan kanton an, se mwen ki pi gen lajan, mwen ki pi grandè. Ou k pi gen lajan? Wi, gade, ay gade, ay gade zanmi. Kale yo. Bon woulili son pyè a tonnè. Gad on koze, son pyè a tonnè, yo voye w pou mwen. On ti kafe m ap bwè, m pap ka ba w. Pitan, ay mete gode san dedan pou mwen, tande. Mezanmi, men sa m ta bwè wi, la vini, li vire m vire, li vire m vire m vire m, men kounya la m bay gode a, li mete la pou mwen, li lage gode a, m deside kraze. Mwen menm wi. Kouzin, sa nou gen konsa? E sa nou gen n ap pale fò konsa? Vye baka k anba a k ap chache nou kont. N al nan tiwa maten an, i mande, i goumen ake nou jiska bout wi. Oh, sa misye fè nou? E pa di sa i fè nou. Li baskile nou, men n ap kontre avè l anba. Se pa vre, sa ka baskile moun. Sa wi. Li gon fòs on bourik an wi, kote w ye la. On vye chwal wi. Si w gon kinòt nan tèt a nèg la, sa li ka fè ankò. Enhen, ou wè si te la, ou te panse se moun ye. Ah, nou ka pran menm konsa nou kite bat nou. Nou ka pran, epi n ap montre y. Piga nou fè ti do bat nou nan rivyè a non medam. A kisa l bat nou an? Bon nou chèche lòt medam yo. Bon lòt medam yo se pa yo nou gen. Se pa lòt medam yo nou gen. Espa, bon nou pa menm bezwen yo. Mwen m kont pou ti do. Bon konnen son fil chòm ye deja. Mwen kouzin an nou ye, m pa ta renmen ti do, si ti do bat nou ankò vin ede m bat nou. Ou pa kwè nan mwen. Èske ou pa konnen m son fil cho? M konn sa men. Ah nou pa ka rete non. Enben mwen m la tande. Kite manje mwen pita mwen pase. Ti do sa son bandi ye. Ki pran 2 medam yo pi bat ke konsa. Bagay sa pa ka rete konsa non fò pote granmoun a ti do plen tè ui. Yo, manje a mwen nan kit deja? Non, bon dwe m 3 kiyè diri. M di w 3 kiyè diri? Wi. Men fè w kon souflèt. Manti. Manti. Kòmsi m pa ka ba w li? Non. M pa ka ba w li? Non. Bon, e, kay sa ou pa te la non, se nan te jou la. Pou m fè kay sa ou la. Se pa India sa? Katastwòf! Oh, mezanmi. Kòman w ye? Ah, ou lage nou nèt. M pa lage, bon se ou m pa janm wè. M wè w ap fè bèl timoun. Kote sa? E kòman w ye? M la. W ap byen pase. Se bèl bagay. Kote sa? E m pa janm wè w kote w ye? Ah, m la ou konnen. M pa gen tan. M gon jaden m ap fè la pou mwen nèt. Sa vin paske m manke tan. E kwa w prale granmaten sa? Papa m voye m achte yon tabak pou li kote konpè. Granmaten sa? Wi. Ah, w ap tiye papa w. E pa mwen, ou konnen jan granmoun sa renmen ti fimen rèy. Si se mwen m pa ta prale menm, granmaten sa l ap rache tabak. Ou pa ka pa ale. E India, m bezwen pou nou fè yon ti pale wi. E vre? Ebyen, talè. Ebyen talè m pral nan dlo nan ponp lan, m pral mande w m benyen, w atann mwen nan ponp lan. Wa mèt etenn ou nan ponp lan? M ap vini, m ap vini. Ou kwè papa w ap kite w vini? Kon m fin ay bay tabak la, li te di m l ap pral nan gagè. Ah ok. Ebyen, m ap tann ou nan ponp lan. Ebyen ok, m ap vini. Ebyen ok. Ban m ba w sa. Cheri, yo, lè m t ap ba w, m pa te ba w di. Bon, dat mwen voye w, dat mwen voye w, se lè sa w parèt. Ou pa te jwenn konpè Tafya, konpè Tafya janm deplase nan boutik la. Lè fin yo te di li p ap vann nou paske ou pa janm. Mezanmi, te di li p ap vann mwen konpè Tafya wi. Mezanmi, w ap fè manti. Tande, di m kote w te ye. Di m kote w te ye wi. Gade si w pa di m kote w te ye, m ap fout on pès kwèt wi. Tande, tande. Sa gen pase 30 minit depi m ba w ay achte tabak la pou m anvi fimen. Ou rete rete ou fè kaya ou kounya la ou di konsa konpè Tafya pa te la. M pa te jwenn konpè Tafya la, apre sa li di konsa li pa t ap vann nou, li pa t ap vann nou tabak la paske ou dwe l ou pa vle peye. M dwe l m pa vle peye l. Bon m pa di w te di m ap peye l mèkredi. Flanke m tabak la. Gade wè, m pral soti la, m pral nan gagè a. Okipe kay la, paske m wè Ti Doli nan kanni kay yè atè a la, l ap jwe. E ou menm okipe kay la, ou ki fanm kay la, ou tande? Kote? Pou m fè Ti Dovine, do bon l ap jwe depi maten, yo menm goumen ansanm avè l nan pwoblèm Yo, yo, ban m 3 fwa, tande baz. Pase, pase, m pa te ba w konsa. Enben oke, tande. Ti Do. Aprè ti. Ade, ay dèyè a kòk la pou mwen tande. M ay nan lagè a. Ah. Ah, ki gade m voye w ap di m ah. Gade wè Ti Do. Wè zanmi w yo vini nan lakou ansanm avè la. Nenpòt sa k pase se sou kote w tande. Ou tande? Nenpòt, m ap pale avè w gade. Jwe m ap jwe wi. Nenpòt sa k pase m di w sou kote w la, m ap wouch ou, m ap wouch ou anba baton. W ap wouch ou anba baton. Ou bon ou konnen. Ki kaka sa a? Ki kaka sa a? W ap gentan konnen lè m vini. Se te m ap vini tande. W ap vini? Kou m bwa piman vini, m ap di sa. Lè fini m p ap travay avè w, m pa anplwaye. Ou pa m pa anplwaye. Lè fini w de ou di papa m sa. M ap fè lè m fè manje, m ap kite yon ti kal manje pou m pa. Mwen si w vle, m gen kote m manje. Antouka m ap vini. Si w vle. M ap vini, bon se mwen ki te ba w randevou a. Papa w ale nan gagè a? Wi, l ale. Ok, kounya la, sa w pral fè avèk dlo sa? M pral pran dlo pou m benyen. E sa k fè w pa ale nan rivyè a pito? Lè m ale nan rivyè a, papa m pale anpil. Li di ponp lan pi pre. M vin pran dlo nan ponp lan. Bon India, m te menm mande w fè lanmou, ou pa janm dakò, sa k fè sa? Ya, paske m pa renmen nou katastwòf. M pa vle pou m reponn nou, pou al di se cho m twò cho, m reponn nou twò rapid. Epi nou menm gason ayisyen, lè yon fi reponn nou, nan koutizi yon fi reponn nou rapid, nou di yon fi a bouzen. Bon, sa w ap di konsa a? Ah. Mwen m pa panse jan w panse a. Sa w reflechi a yo a, mwen m pa panse a yo menm. Anplis tou katastwòf pou m ta reponn ou, fò w al kote papa m avè m. Fò m al kote papa m avè m? Wi. Jan papa w ye la, ou kwè papa w janm aksepte l? Ale pou w wè. Kilè n ap fè sa? Bon mwen. Samdi, samdi si Dye vini lakay la a 2 zè. Samdi sa k ap vini la? Wi, samdi sa k ap vini la. Ou di m a 2 zè? Ebyen ok, m ap vini. Ebyen ok, m ap. Ebyen katastwòf, m p ap ka rete non. Ou konnen se ti dlo m kite lakay la, fò m al pran dlo a pou m ale. Ebyen, ou di m konsa samdi? Wi. Ebyen samdi m ap vini. Ebyen ok, m ale. M ap vin pran chèz la, jan m wè papa w rèd la, menm pè m pè. Eseye pou wè, ba gason ye. Ebyen ok. Sa k mennen w isit pou nou pa bezwen gen anpil kòb, m bezwen gen anpil fanm, anpil kay, pou m ap byen pase. E fòk sa ta va pa pran tan.